Kote w pran mwen nan chimen pèdi, Senyè, ou mete m pami pèp ou, sove mwen ak charite ou, nan lanmou ou kondwi m, wi toujou m ap adore w ak yon si gran lanmou. Oh, m ap adore pou lanmou, m ap louwe pou afeksyon ou, m ap louwe ou ak konpasyon, mizèrikòd, lanmou. Oh, mwen kontan, m ap chante lanmou. Mwen kontan pou m beni avèk ou nan charite ou, bonte ou tou. M ap louwe nan lanmou, m ap louwe ou, afeksyon ou, m ap beni ak lanmou ou tou lè jou. Mwen beni, mwen beni atravè men ou ki touche m. Mwen geri lè vwa ou pale pou mwen. Mwen santi onksyon ou ede mwen, fè m rete grandi nan lanmou. Oh, m ap louwe w nan lanmou. M ap louwe w pou afeksyon ou. Mwen beni non w chak jou nan bonte w, charite w, lanmou. Oh, m vle beni nan lanmou, charite w toulèjou. M ap beni nan lanmou, charite w toulèjou. Vle beni non w toulèjou, charite w, bonte w tou. Mwen vle beni nan lanmou, charite w, bonte w tou. Mwen apresye non w, Senyè. Mwen pa wè ki mo pou ke mwen ajoute, pou ke mwen remèsye w, paske ou digne de gloire, ou digne de remerciement, ou digne de louange, Seigneur Jésus. Mwen pa gen mo ase pou ke m konvenk ou, ki fè ke m pa genyen pou m miltipliye des vaines paroles, des paroles jis pou ke m konvenk. Men Seigneur, m ap mande ou nan grandè ou, ou va gen pitye pou pitit ou, ou va kontinye fikse zye ou sou mwen, ou va kontinye ajoute des choses réelles, des choses vraies, des vérités pou ke m kapab ajoute nan ribrik sa a, pou ke moun ki ap swiv, ki ap koute nouvo nimewo edisyon sa a, ki pral beni. Mwen kontan pou ke m t ap adore non ou nan atravè ògàn mwen kote m t ap chante. Mwen di ou mèsi pou talan ou, m ap kontinye remèsye ou pou fason ke ou itilize mwen. Mwen mande ou pou ke ou kapab fè de mèm pou ke frè, sè mwen. Mwen mande w padon pou peche mwen, pou tout sa ke m fè ki pa bon, pou tout sa m fè devan w ki mal, pou sa ke m fè ke m konnen, pou sa ke m fè tou ke m pa konnen. Anpil fwa, mwen inyore sa, mwen fè peche. Kòm di David, mwen, a chak fwa ke m vle fè byen, men se mal ki vin devan. Mwen mande w pou ke w ede mwen, ajoute fòs ou nan mwen menm, pou ke m efòse m plis chak jou, pou ke m kapab reste dans la volonté de Dieu e aplike m avèk la parole divin e pou ke m kapab enstwi lèzot. Mwen mande w, jan ke w te fè l pou sèvitè ou Jòb ki te malad avèk dè plè, ou va pase vizite mwen nan maladi mwen tou. Ou va ban m yon gerizon total e kapital, ou va pèmèt ke lespri de maladi, menm jan gen lòt moun ki malad nan moman sa a, ki kapab gen yon soufrans kèlkonk, oubyen yon moun ki an plenn senti, ki avèk dè doulè, ki pral akouche, ou va fè dè choz mèvèyez pou yo, ou va fè ke tout bagay pase avèy. Pou mwen, ou va touche mwen. Byen ke ou konnen, ou gen zòrèy, ou tande, ou konprann, ou wè tout sa ke mwen gen bezwen, mwen pa menm te bezwen apwoche ou pou ke ou te wè nesesite mwen, mwen panse ke ou wè nan mwen menm yon moun ki malad, ki bezwen non sèlman gerizon pou kò fizik mwen, pou ke m kapab geri tou nan nanm mwen, pou m kontinye beni, pou m kontinye reste beni. M ap mande w ke ou kapab ale vizite lòt yo tou. Si m pa ta fè sa, ke mwen pa t ap gen lanmou diven vrèman nan kè mwen. Gen anpil moun ki genyen pwoblèm kèlkonk, swa pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal, pwoblèm sante, pwoblèm ki oubyen ki nan prizon, pwoblèm ki genyen, gen dè choz ke m p ap ajoute nan priyè la, sètènman paske m konnen ke depi ke ou se pitit Bondye, w ap viv dans l'amour de Dieu, gen sètèn choz ke ou erite de sa, paske nou se yon pèp aki, yon sasèdòs wayal, donk si ke nou se pitit Bondye, ou pa bòpè nou, gen tout sa ke ki gen sou tè a, se pou ou li ye, nou se eritye l, li nòmal pou ke sèvitè w vwayaje, li nòmal pou ke sèvitè fè de gen travay, li nòmal pou ke sèvitè li genyen bèl mezon, e pa kay non, genyen bèl mezon, gen nòmal pou ke sèvitè genyen machin, gen nòmal pou ke sèvitè beni sou le plan ekonomik. Donk, m ap priye w Senyè Jezi, se pa vèti de merit ke nou genyen, men se nan non pitit ou ki te vin mouri pou nou sou bwa enfam du Kalvè ki ap renye pou toutan gen tan, o non de Jezi, amèn. Fé! Ha, sa beni moun yo la jodi.